Coucou mes amours, mwen espere ke nou tout anfòm. Jodi an, nou pral pale nou de yon bagay nou fè chak jou, men nou pa janm pran tan pou nou gade l, ki se koulè pipi nou. Pipi nou, an jeneral, li genyen 7 tip de koulè. Koulè pipi ou ka ba ou anpil enfòmasyon enpòtan sou sante ou. Rete ansanm avèk mwen paske enfòmasyon sa yo kapab sove lavi ou. Nou prale pou koulè nimewo 1 an, ki se pipi transparan oubyen yon koulè ki jaune trè klè. Sa vle di ou bwè anpil dlo. Bon, pa nesesèman si pipi ou tankou dlo pur toutan ou ka bwè twòp dlo. Sa ki ka dezekilibre sèl lan kò ou. Pi bon koulè se jaune klè modere, tankou limonad. Sa vle di ou byen idrate e kò ou an bòn sante. Dezyèm koulè pipi ou kapab genyen se yon jaune fonse oubyen oswa li mawon. Sa se yon siy trè serye, kò ou pa gen ase dlo, ou se yon moun ki dezidrate. Si pipi ou fonse souvan, kò ou ap travay di anpil pou l filtre san nan ou, e ren ou kapab soufri lontèm. Solisyon an se bwè ase kantite dlo, pa egzanp ou sipoze bwè omwen de 8 vè dlo pa jou. Ou kapab bwè plis si tout fwa w ap fè spò oubyen si chalè a vrèman fò. Twazyèm koulè lan se wouj oswa woz. Pa panike imedyatman si w wè l. Sa kapab se yon bagay wouj ke w manje, pa egzanp yon bètrav, ou konprann, so sa ka vin rann ke koulè pipi an chanje pou kèlke è de tan. Si tout fwa ou pa t manje anyen ki wouj, sa ka vle di ke ou genyen san nan pipi ou. Sa se yon siy pou al wè doktè ijan rapidman, piga w rete tann. Nou genyen koulè oranj vif. Sa kapab sòti nan vitamin oubyen nan sètèn medikaman. Si tout fwa w ap pran yon medikaman oubyen ou gen kèk vitamin ke w ap pran, sa kapab bay koulè pipi w koulè sa. Men tou ka endike w si ou genyen pwoblèm nan fwa ou. Si ke ou gen pipi w gen yon koulè vèt oubyen oswa ble, koulè sa vrèman ra, se pa yon bagay ki vrèman komen. Men, fòk nou pale w de li. Sa konn sòti tou nan yon medikaman espesifik. Toujou konsilte doktè ou paske sa vrèman enpòtan. Sonje, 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 se yon bagay ki trè enpòtan. Sonje kò ou. Pale ak ou chak jou. Pran yon ti segonn chak fwa pou gade koulè pipi ou. Toujou fè si ke ou bwè ase dlo, ou manje byen. E si ou wè yon ti koulè pipi ki pa nòmal plis ke 2 jou, al wè yon doktè. Si videyo sa te itil ou, pataje l ak yon fanmi, ak yon zanmi. Sante se richès.